Bonjou, bonswa tout moun, depan de lè ke w ap gade videyo sa. Kòm nou konnen deja, non pa m se Olivier Williams, jodi a m pote pou ou kòman w kapab prepare krèm de lè. Wi, krèm de lè. Sa ke w itilize pou fè anpil desè, pa egzanp krèm, anpil lòt bèl ti desè ke w renmen. Jodi a m pote pou ou kòman w kapab prepare l. Pa bliye ke m swete ke ou abòne avèk chanèl sa. Pataje l pou zanmi w, fanmi w, manman w, papa w, sè w, kouzen w, frè w kapab wè videyo sa, paske se yon videyo ki vrèman enpòtan, ke m fè videyo sa nan objektif ke m kapab pataje anpil lòt bèl desè, desè ke m pataje deja yo, ke m itilize krèm de lè. Men jodi a m pote pou ou kòman ou ka prepare krèm de lè, ke pa ou bezwen al achte l nan makèt, kèlkeswa sa l ye, ke ou menm menm kapab fè l. Ke m swete w trè konpreyansif ann al pou videyo sa. Pataje, pa bliye pataje, pataje l, abòne avèk chanèl la, pataje pou lòt zanmi w, fanmi w ka wè l, kòm nou di l deja. San èd ou, nou pap ka avanse. Ke m swete w trè konpreyansif, ann al pou videyo sa. Mezanmi, nou kapab wè, premyèman, mwen genyen amidon, mwen gen yon tas lèt, mwen gen yon kiyè bè oubyen mantèg. E kantite amidon mwen pral itilize a, se yon kiyè, yon kiyè byen plen. E kounye a la, kisa nou pral fè? Nou prale nan dife, nou prale fè pwosès yo. Premyèman, m pral vide tas lèt mwen an. Pa bliye, m poko limen dife a. Dezyèmman, kisa m pral fè? M pral vide amidon m nan, kiyè amidon m nan. M ap bwase li. Apre sa, pou m ka limen dife m nan. Kounye a, m ap limen dife m nan. M ap bwase li jiskaske li kòmanse vin di. N ap bwase li, mezanmi. Pa bliye, fòk ou mete yon ti pigin sèl, yon ti kras sèl tou piti. Kontinye bwase li. Nou kapab wè kòman jan li kòmanse vin di. Oh. Nou kapab wè. Bwase l san rete. Nou kapab wè, oh. Nou kapab wè. Kontinye bwase li. Pou l ka vin di. Kontinye bwase li. Kontinye bwase li, mezanmi. Kontinye. Ou kapab wè. Vin tounen yon labouyi. Nou konn wè labouyi, jan labouyi byen près. Brase li. Pa bliye, dife nan pa dife, dife a pa twò wo. Brase li, brase li. Pa bliye, Nestlé sa ou ka itilize l nan tout sikonstans. Kèlkeswa sa w ap fè, ou ka itilize Nestlé sa. Resèt la ou wè m ba ou an, ou ka itilize l. Ki se amidon. Yon kiyè byen plen amidon. Yon tas lèt. Yon ti kras sèl. Yon kiyè bè byen plen. Ou kapab wè, mezanmi. Ou kapab wè. Ou kapab wè. Jan l kòmanse vin kole, tankou yon labouyi. Kontinye brase li. Ou kapab wè. Pa bliye pataje videyo sa. M fè videyo sa nan entansyon 200 abòne. Jiska plis abòne toujou. Ankouraje travay la mezanmi, pataje l pou yon zanmi w ka wè l. Nou travay anpil pou n pote grenn videyo sa pou ou. Ankouraje l ap itil ou nan kèlkeswa sikonstans. Ou gen dwa al lekòl, w al aprann, piske w te gentan fè sa deja. Ou Ou te kontan konn aprann fè sa deja. Ou vin tounen yon bonm. Ankouraje pataje l. Ou jwenn li pataje l. Sa ap fè nou plezi anpil. Ou kapab wè. Ou kapab wè zanmi m. Kontinye bwase li. Ou kapab wè. Apre yon 2 minit, li bon. Kounye a, kisa m pral fè? Lè m fin retire sou dife a, on ale swiv avèk mwen, kisa ke m pral fè? Paske l gentan nan nivo ke m bezwen nan, l gentan ladan l, ou kapab wè. Depi chodyè a gentan fin cho, apre yon 3 minit, 4 minit, li gentan prè. Pa bliye, pa mete l nan gwo dife, pou l pa brile. Li gentan fin bon, mezanmi, ou kapab wè. Ou kapab wè. Mwen pral pase lòt faz la avè w, pou kapab wè kòman ke m ap finalize krèm de lè m nan. Li fin fre. Kounye a m pral pase lòt faz la. M ap etenn dife m nan. Ou kapab wè, m etenn dife m nan. Ou kapab wè jan l vin ye. Li pral soti egal avèk krèm de lè ke m itilize nan lòt videyo m yo. M pral prezante yon ti kach nan sa ke m konn itilize yo. Ou pral wè pa gen diferans. Kisa m pral fè? M pral avèk li. Pou m al finalize l. Pou n fini, kisa nou pral fè? Nou pral itilize yon blendè. N ap pran krèm de lè nou an, n ap vide l nan blendè a. N ap vide li. Pa bliye, krèm de lè sa yo ka itilize nan plizyè okazyon, kèlkeswa sa w ap fè a. Fin vide li. Ou menm ki ap fè yon gratine, makawoni o lè, ou ka itilize krèm de lè sa ke m aprann ou an, krèm de lè ke m aprann ou an. Pa bliye m mete krèm de lè nan blendè. Kounye a, kiyè bè ke m genyen an, oubyen ou ka itilize mantèg, mete l ladan. Ke m pral blende l pou 5 minit. Apre 5 minit m ap tounen avè w pou m moutre w kòman krèm de lè m nan rete. Bon mezanmi kounye a li fin blende, ou kapab wè m ap vide l nan yon resipyan. Ou kapab wè. Apre sa, m ap leve l nan frijidè pou yon dire de 3 zèdtan. Apre 3 zèdtan, mezanmi, l ap vin egal avèk sa a. L ap vin egal avèk sa a. L ap vin egal avèk sa a. Apre 3 zèdtan. Se sa m konn itilize. L ap vin egal, egal, egal avèk sa a. Apre 3 zèdtan, nan frijidè, l ap vin egal avèk sa a. Ou kapab wè, pa m nan men kòman l ye. Li poko près. Lè l fin frèt, lè l fin sot nan frijidè, l ap vin egal avèk sa, sa ke m sot montre w la. E pataje videyo sa a pou yon zanmi w, yon fanmi w kapab wè li. Paske videyo sa a vrèman itilize w, ap vrèman itil ou. E pa bliye krèm de lè sa a. Se lè ke ou pral fè yon vide, se lè ke ou pral fè yon desè, kèlkeswa sa l ye a, ou ka fè l. L ap dire apeprè 4 jou. Sa vle di ke ou sipoze fin fè l, apre sa ke ou itilize l. Ou pa dwe kite l fè anpil tan nan frijidè. Se lè ke ou fin fè sa ou fè avè l la, li ka dire tan. Pa egzanp, si ou pral fè yon krèm, Pa bliye krèm, se yon bagay ki dire anpil paske ou pral mete l pou fè glas. Li ka dire 3 mwa, 4 mwa. Ou kapab wè, li kòmanse près paske li kòmanse frèt. Egzakteman ke li fin frèt, l ap vin pran fòm ke l dwe pran an. E pa bliye pataje videyo sa avèk yon zanmi w, yon fanmi w, yon moun ki enpòtan pou ou, yon moun ki ta renmen aprann. Fè li abòne avèk chanèl sa, paske chanèl sa pral gen anpil bèl videyo k ap itil ou. Videyo sa ap itil ou anpil, pataje l pou yon zanmi w, ou kapab avèk li abòne avèk chanèl sa, paske chanèl sa pral gen anpil bèl lòt videyo ankò k ap itil ou. Ke jodi a m montre w aprann fè krèm de lè, ke m gentan montre w krèm, m itilize krèm de lè, m itilize Nestlé, ke m gentan ba w videyo sa deja. Ke lòt videyo m pral vini yo, pral vrèman, vrèman choke w. M swete ke w pataje videyo sa avèk zanmi w, fanmi w. Se te zanmi pa w la, Wiggins Olivier. Ke m ap tann ou nan lòt videyo pou vin pran plezi, paske videyo ke m fè yo, se videyo plezi yo ye, ke y ap itil ou anpil. Ciao, à la prochaine vidéo.